Alo, gitaris move yo, kòman nou ye? Se Gita Move k nan kay la. Jodi a nou vin pale w de yon sijè ki vrèman enpòtan, ki vrèman enteresan. E se de sijè ki bay anpil dout, anpil moun toujou gen pwoblèm, gen difikilte nan faz sa. Se kisa l ye? Pa bliye avan nou pale, pataje, abòne, kite yon like pou montre ke ou renmen sa k ap fèt la. Paske se sèl mwayen ou kapab ede nou pou nou menm pou nou plis kontinye travay, vin avèk de sijè, de nouvo sijè pou ou, pou ede w plis avanse. De kisa nou pral pale? Se kijan m kapab regle nivo kòd mwen nan gita m. Gen anpil moun ki konn panse gita yo bend, oubyen gita yo gen pwoblèm, oubyen whatever, nenpòt lòt bagay. Men pafwa se pa sa ditou. Se jis ou pa konn kòman, pafwa nivo kòd la gen dwa twò wo, ou pa konn kòman pou regle l. Ebyen sa fini. Jodi a dout sa fini, ou pral konnen kòman ou kapab regle nivo kòd ou nan gita w. Se kisa l ye? Nou pral wè la nan chevalè a, nou pral wè gen yon pakèt ti kle. Ok? Gen yon pakèt ti kle pou chak grenn kòd. Gen reglaj pou chak grenn kòd. Ok? Nan reglaj sa w ap wè gen de ti, sa n kapab rele de ti kle. E se la ou kapab regle kòd gita w. W ap jis bezwen yon ti kle L, dènye limit, pafwa sa petèt se dènye limit la, dènye limit, epi w ap jis regle l avè l. Ok? Yon ti kle L, epi w ap jis regle nivo kòd ou nan fason w bezwen l. Ok? W ap regle, epi w ap gade nivo nan fason w bezwen l, nan fason w renmen l. Epi, men solisyon. Pa bliye, pataje, abòne, e voye link lan ba yon lòt zanmi pou yo ka wè, pou ka retire dout pou frè gitaris ou a oubyen whatever nenpòt lòt moun pou l kapab gen konesans sa. Paske sa se de bagay ki bay anpil dout, anpil moun pa konn kisa pou yo fè ak kisa pou yo pa fè. Se te gitaris move Fernando e n ap rankontre nan yon pwochen videyo. Bye bye! Nou renmen w anpil.